Vini nou fè yon glaseado espejo de chocolate ansanm avèk mwen. Dakò? La a m mete 100 gram dlo, m ap ajoute 200 gram sik, epi mwen pral pran spatul mwen pou m kapab dilye sik lan nan dlo a. Pou aprè sa, n ap pase l sou dife. N ap desann dife nou byen ba. Si dife a twò wo, l ap bouyi, l ap brile. La m ap depoze on ti dlo nan yon resipyan pou m kapab al ajoute jelatina m nan. Ok? Jelatin, jelatina, ou kapab mete l. Pou jelatin nan se 10 gram an poud. Sa e sak an poud la, men si w gen fèy jelatin nan li pa yon pwoblèm, w ap sèvi avèk 5 fèy. Tande, 5 fèy jelatin. Men mwen menm, mwen genyen e sak an poud lan, mwen sèvi avèk sak an poud la, ki pa yon pwoblèm. Tou lè 2 sèvi. La nou wè li kòmanse fè boulbouha, li kòmanse a lebilisyon, mwen pral desann li, mwen pap kite l pou l bouyi. Si m te gen yon tèmomèt, mwen t ap desann li ak 103 degre Celsius. Men mwen pa gen tèmomèt, mwen jis kontwole li konsa. La mwen mete 100 gram lèt. 100 gram lèt lan, se krèm lèt wi, se pa lòt lèt, krèm lèt. Ok, m kwè yo rele l nata tou. Nou bwase li byen bwase. Lè nou fin bwase li, nou pral ajoute lòt 2 engredyan yo. Dakò? Ki se chokola avèk jelatin nan. Nou wè m ap bwase li, m fin bwase li la. Sa se jelatin nan mwen te mete fonn nan dlo a. Ok, m ap vide l ladan l. Kounye a mwen fin vide jelatin mwen an, mwen bwase li, m pral ajoute 150 gram chokola. Chokola ki fèt ak lèt. Ou kapab mete chokola nwa, ou kapab mete chokola blan. Mwen menm m te fè pa m nan ak chokola blan. Dakò? Nou fin, nou wè lè mwen fin mete chokola a, mwen pase l nan paswa, paske pou tout bagay ka byen fonn, pou l pa gen okenn ti kras ladan l. Dakò? Si w genyen yon batè plonjè yo, plonjè yo ka nèk fè l avèk li, lè sa w p ap bezwen pase l nan blendè. Mwen menm mwen pa genyen, mwen pase l nan blendè, sa fè nou ka wè l fè kim. Dakò? E aprè, mwen mete yon plastik sou li. Li dwe gen kontak avèk li, ok? Li dwe gen kontak avè l. Sa vle di, li dwe byen tape sou li. Li dwe byen tape sou li, epi nou pral mete l repoze nan frijidè pou tout nwit lan. Dakò? N ap mete l repoze nan frijidè pou tout nwit lan, epi demen maten, sa se nan demen, mwen vin retire l. Mwen te mete l bò yon chodyè ki te sou fou a, e sa fè nou kapab wè gen yon pati ki te kòmanse fonn. Men pou nou fonn li, n ap pran dlo, n ap mete nan yon kaswòl, n ap met dlo a bouyi. Apre sa, n ap desann dlo a, jan l ye nan bòl la, w ap mete bòl ki genyen melanj nou an, chita nan kaswòl la. Jan nou wè m pral fè a la, ok? Wè, sa se kaswòl dlo m nan k t ap bouyi a, mwen mete melanj mwen an ladan l. Timoun, gon bagay ki pral pase m la. Dlo a ap antre ladan l. Nan bwase, nan kenbe telefòn nan ak yon men, men ni. Dlo antre ladan l, m kouri retire l. M kouri retire l. Ya, m te kouri retire l, m al bay dlo a. Paske l potko fin fonn nèt. Wi, m retire dlo a ladan l paske sèl sa sèlman te ka gate glaseado m nan. Jan nou wè a, se konsa mwen fè l. E la, si nou vle, nou ka retounen pase l nan paswa ankò, jis pou l pa gen okenn ti grenn, okenn ti bagay ladan l lè w pral vide l sou gato a, pou l pa fè lèd. Dakò? Men mwen menm m pa t pase l non. M te fin fonn li nèt. Èske m, wi, m te pase l, m te pase l. Ya, m te pase l. Jan m di nou, nou ka pase l ankò. M sonje mwen te pase li. M kwè nan videyo a n ap wè sa. Ya, wè, la l fin fonn. Ya, li fin fonn, m pa bezwen dlo ankò. Wè, li te tonbe nan dlo a, nou wè jan dlo a chanje koulè. Ya, sa e kote m ap pase l ankò. Jis pou l pa gen okenn ti kal bagay ladan l. M te fin pase li kounye a m ap vide nan lòt bòl jis pou mwen kapab mete koulè ladan l. Li vrèman bon e li gou tou. Li vrèman gou. Ok, la nou wè m te gentan mete koulè yo. Li sèlman rete pou mwen depoze l sou gato a. Bizou, bizou, babay.